sa vrèman tris paske nou soti trè lwen pou ke nou vini la. E se konsa moun yo reyaji, sa vrèman tris. Nou pa t janm panse ke moun yo te kapab reyaji konsa. Non, mwen menm mwen fè pati moun ki akonpanye kamyon an. Ok, mwen fè pati moun ki akonpanye kamyon an. Kòm ou kapab remake, nou se yon gwoup jèn ki soti diferan kote. Nou se Lama Love Ministry, ki soti Gonayiv, ki soti Pòtoprens, ki vin fè yon distribisyon. Pandan se tan ke nou vini, nou jis fè yon ti poze pou ke nou kapab chache yon bagay pou nou manje. Epi se sa ke ou kapab remake kòman moun yo reyaji. Ou kapab remake ki sa k ap pase la. Akonpanye de polisye? Bon, se nou. Se yon gwoup jèn gason. Nou pa t akonpanye de polisye. Nou jis pote èd nou nan dlo kay. Ya, nou jis, nou soti Kavayon. Wi, nou soti Kavayon, nou fè yon premye distribisyon. Rès sa ki rete a, nou jis di n ap travèse pou nou kapab kontinye. Men nou menm, nou jis kanpe pou nou wè kisa nou ka jwenn pou nou manje. Epi, se sa. Kòm ou kapab remake, ou wè imaj lan la. Se distribiye n ap distribiye yon lòt kote toujou. Se distribiye nou pral distribiye yo. Se yon ti poz nou jis pran pou nou gade kòman vil la ye. Epi se reyaksyon moun yo sa. Sa vrèman tris. Paske nou soti lwen. Nou soti lwen. Imajine w mwen menm mwen soti jis Latibonit. Frè m ki soti pase pran yo Pòtoprens. Epi anfèt laprès. Bon sa vrèman tris paske nou pa t janm panse ke moun Okay te kapab reyaji konsa. Nou pa t janm mete nan tèt nou ke pa rapò avèk sa ki vin pase a, katastwòf sa ki vin pase a, nou panse ke moun yo te ka pran konsyans, kote ke nou te kapab pataje plis lanmou, kote ke nou te kapab demontre moun yo ke nou se frè, men se pa t reyaksyon sa pou moun yo ta ba nou. Si tout fwa ke nou menm, nou soti pou nou ede moun yo, moun yo panse yo te ka akonpanye nou pou yo ta di, men ki zòn ki plis frape, men ki zòn pou nou ale, men se pa konsa moun yo ta vini pou yo piye. Sa vrèman tris, pèp ayisyen m nan. M ap voye yon mesaj pou nou. E se pa katastwòf ki pou fè nou mete tèt nou ansanm, se pa lavi di ki pou fè nou fè jan de aksyon sa yo. Imaj sa a pa bèl. Lòske lòt peyi ap gade nou k ap pwojte jan de imaj sa yo, li pa fè nou byen. Se vre, se yon katastwòf ki pase, se Gran Sid ki frape. Konsa te ka gen lòt kote ki frape tou, men nou te kapab akonpanye nou, mezanmi moun yo, pou ke nou fè distribisyon an byen. Men sa k pase a, se vrèman tris. Non pa w, non pa w se kòman? Ok. Non pa w. Non pa m se Kerby. Dakò. Ok, mèsi.